konpòtman otorite nasyonal kou entènasyonal ki genyen yon men kache de sa k ap pase nan sistèm edikatif ayisyen an. E sa nou mande a, nou pa mande kèlke choz pou ki pran twòp tan, se yon bagay ki dwe fèt prese prese paske timoun yo, yo gen dwa avèk ledikasyon. E answit, gen yon sendika dominiken ki ekri asosyasyon Yon asosyasyon dominikèn ki ankò lye avèk kesyon edikasyon. Yo mande ansanm avèk asosyasyon sila pou yo kapab pote solidarite yo ansanm avèk ansenyan palestinyen yo tou kòm ansenyan ayisyen yo ki gen plis pase 6 mwa ki ap revandike yon ansanm de revandikasyon jan.